Yo, Love, men, gad si Melissa deyò la pou wè, yon ti mazaboue men ban nou. Yo, fanm nan genlè renmen w wi menn. Mwen chak lè wap pase la li toujou voye men ba ou, lè m pou kòm mwen li pa konn voye men non. Fanm nan e ou menm li renmen baz, ou mèt al pale avèl wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Yo, Béatrice, sa k genyen menm? Mwen chak lè map pase la ou toujou gon jan wap fè m ti zye dou, sak pase, ou renmen m? Men ou pran tan pou remake sa tou. Depi tan m wè w map fè ti jès ba ou chak lè m wè w, Epi e kounya w remake m renmen w? Ou pa gentan wè m renmen w depi byen lontan sa? Humm, ou renmen m? Kòman w renmen m nan? Di m non, defini renmen an pou mwen. Kòman pou m defini renmen an ba ou a? Mwen renmen w! Depi w ban m lajan m ap ba w bobo, e pa konsa w konnen bagay la ye? Retounen nan kòm ou tande. E, kanpe talè, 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 talè. Kòman w renmen m depi m kisa? Kòman kreyòl la pati? Repete mwen silvouplè. Ou byen tande sa m di w la, depi w ban m kòb m ap ba w bobo, w tande. Depi w gen lajan sèlman tout afè w pou ou. Ti mesye. Ti mesye. A, mwen pa enterese. Epi tou bon w konnen m gen mennaj epi w ap di m ou renmen m. Hey hey! Bon, sa vle di la ou fidèl? E bon pou mwen, on nèg Okay ki fidèl, premye koze. Sa w vle di pa la? Sa vle di paske m nèg Okay la m pa ka fidèl? Epi tou m di w m pa enterese, m pa enterese. Hey Melissa, sa k pase w pa pran lòt moun, mwen m enterese. Oh oh, lajan pou gen pitit, ou wè depi w gen lajan konnen w gen fanm nan. Oh, le grand lover king ki pou pa ta gen kòb la cheri. Vin non, vini m pral vide kòb sou w la tande manmi chérie de mon cœur. Woy, m pa t tande sa. Gad on tenten mesye, m pa konprann sa k fèt la. Apa Love ansanm avè m li kite m la, epi misye pran fanm nan l ale avè l. Love ban m kòb la non papi cheri. Oh, sa w gen la Melissa, poze w tann nou rive lakay cheri a. Lè w rive lakay m ap ba w kòb la baby. Epi yo koke yo mètdam. Non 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 cheri a m pa fonksyone konsa. Mwen m se lajan nan men m epi do m atè. Ti John koupe sa mwen tanpri. Kounya e si lè m fin rive lakay ou a nou fin fonksyone, apre sa w pa ban m kòb la sa m ka di w? Egare m ye! Ah men ok, se nan biwo moncash wi m pral pase pran kòb la. Men sa w ap fè, w ap tann mwen devan ti plas lan pita a 5 è. Epi mwen menm, m ap vin kote w, epi apre sa menm w ap ban m tout afè m. Ou dakò? Oh, m pa gen pwoblèm cheri a, depi w vini ak kòb la, tout afè w pou ou. Oh! Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Anmwey papa, ti chéri de mon cœur mwen kite avè m, silvouplè ann al koupe grenn ni. Kijan? Ti chéri de mon cœur mwen kite avè m, silvouplè ann al koupe grenn ni.